Bon, gad on nèg. Men ni, bebe 2 mwa. Bebe 2 mwa. 3 gwo erè ou pa dwe janm fè lè w ap koze ak yon fi. Premyèman, pa atache avè l. Dezyèmman, pa chouchoute l. E twazyèmman, pa fòse l reponn mesaj ou. Sinon, w ap regrèt. Abòde yon fi se byen, men konn kòman pou jere l pou kenbe atansyon fi sa sou ou, sa se yon lòt bagay. Donk se sa k manman koze a. Paske fi an gen dwa te byen apresye w odebi, byen tolere w, men ou menm gon jan ke w ye. Gen de vye erè banal ke w ap fè, ou vin fè fi sa pa gon gout san pou ou. Li vin pèdi tout atraksyon ke l te gen pou ou. An bon kreyòl la, tout san l sèch pou ou. Oke? Sa vle di lè w konn kòman pou w konpòte w anfas yon fi antanke gason, sa vo anpil. Sa vo anpil poukisa? Paske se sa ki baz la. Se sa k ap kenbe fi sa bò kote w. E se sa tou k ap pèmèt ke